Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo sa la. Jodi a se Kedark avèk nou sou chanèl lan. M ap di nou byenveni sou chanèl lan e sitou pa bliye abone nou avèk chanèl lan. Bon, jodi a nou pral pale de kanaval Roody Roodboy la nou konnen ki gen pou soti talè konsa. Nou pral fè analiz de kanaval la, jan m di w la. Avan n ap koute Roody Roodboy k ap pale de kanaval li a. Kanaval sa m ap tande a se yon kanaval m pa konn kijan pou m dekri l non. M pa jwenn vrèman mo pou m dekri kanaval 2019 lan. Men sèl sa m ka di nou, kanaval sa se yon kanaval m degaje 10 pousan nan fristrasyon m. Answit, Roody te kòmanse bay tit kanaval li a. Li te nonmen li SK, men definisyon SK a soti. M ap envite w tande Roody Roodboy k ap bay definisyon sa SK vle di, ki se tit kanaval 2019 Roody Roodboy la. Tit kanaval la se San Konsyans. E SK ke m t ap pede pwomot lan, SK se san konsyans li vle di. So fanatik Roody Roodboy yo ret tann yon bèl tèks. Kounye a nou pral fè analiz postè kanaval Roody Roodboy la. Jan n ap swiv li la nou wè se Artwork HT ki fè postè a. Jan n ap wè la nou wè ki se yon trè bèl postè li ye. Nou wè ke se anndan yon lopital. Donk nou wè gen yon dam ki kouche sou yon kabann lopital k ap soufri. Petèt se pou yon piki li bezwen. E nou wè doktè a pòch li chaje lajan, men li poko vle ba l piki a. Men la nou wè ke se Roody Roodboy k ap pote anpil lajan ba li toujou, jis pou l ka geri dam nan. Nou ka deja konprann ke se trajedi ki te rive manman Roody Roodboy la. Donk, m kwè ke kanaval sa, San Konsyans lan, jan di la, m kwè se pou l rann omaj a manman li, paske sa vle di manman li genlè pa t jwenn ase swen nan lopital la, jan li te ye a, malgre tout lajan li te bay. Bon, n ap swiv, n ap kontinye gade postè a, nou ka wè ke akote a, nou wè yon pakèt zo mò a, vle di ke gen anpil moun ki te gentan mouri nan lopital la akoz de petèt swen yo pa jwenn. Bon, n ap gade postè a byen e nou kwè ke kanaval la ap gen anpil, anpil pawòl ladan l k ap frape dirijan yo anpil. Aprè Roody Roodboy te bay konsèy pou medam k ap vin danse nan videyo kanaval li a, m ap envite w tande li k ap bay pase mesaj la. Mwen yon lòt nouvèl pou nou. Ane sa a, videyo kanaval Roody Roodboy la, p ap gen fanm a bout pantalon k ap souke dèyè kidip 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 kidip. P ap genyen sa. Medam, n ap bezwen 2 bagay ane sa a. N ap bezwen yon kolan nwa long, yon djin blan long, oubyen l ka kout tou, tou depan de si dèyè ou pa deyò ladan l. N ap fè bagay yo desaman ane sa a. Epi apre sa, te gen yon gwo bri ki te fèt, donk moun yo t ap di ke kanaval Roody Roodboy la te gentan soti, donk se yon fo moun ki te fè l, donk se pa kanaval Roody Roodboy la vre, donk kanaval Roody Roodboy la poko soti. E n ap envite w tande Roody Roodboy k ap pale de kanaval li a, donk kilè l ap soti, e de fo moun sa ki lage fo kanaval li a deyò. N ap envite w tande l. Fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. E m kwè anpil nan nou ap gade sou entènèt la, la yon mizik k ap sikile, fè pretann ke se kanaval Roody Roodboy la. Men, kite m di nou ke kanaval la poko sòti, e vrèman li poko sòti. Li poko sòti, e moun sa se, l ap pran daso. M pa gen pwoblèm pou yon nèg vòlè stil mwen, pou yon nèg kopye Roody Roodboy non, men sòti kanaval la avèk foto m, avèk non m, kanaval 2019 Roody Roodboy la, e li m pa renmen. Aprè Radyo Tele Ginen te pase nan studio kote Roody Roodboy t ap soti mizik la, donk se avèk Aspen l ap soti l. Donk n ap envite w tande Radyo Tele Ginen k ap poze Roody Roodboy kèk kesyon sou kanaval li a, de kijan li pral ye. Ann swiv. E kite m salye tout ekip Tele Ginen an ki la. Monchè, sa fè m plezi. Mèsi pou sipriz la. E nou la e n ap travay kanaval la, tout ekip la la. E dayè ou te ka wè Asmen te la talè a. So n ap travay sou gwouv gita. Nou sanse fini ak kanaval la men n ap fè ti ajisteman. Epi nan kèk moman ankò nou pral ajoute non sponsò yo. So fanatik Roody Roodboy yo konnen ke manje a fin kwit. Fò n kòmanse pran konsyans ke eta nou ye a pa bon. E fò nou kòmanse pran san konsyans yo pou nou pa ba yo pouvwa, pou nou pa mete yo dirije nou, pou n jere tèt nou yon jan, jere peyi a yon lòt jan, yon fason pou nou ale pi lwen, ale pi vit, ale pi byen. Men kanaval 2019 la, li pale de reyalite ke mwen menm e mwen viv pou 2018 lan, e kisa m ta pwopoze kòm chanjman. Ou di konsa ke ou di fè l premye fwa, l fè l yon dezyèm fwa, li pa ka fè l yon twazyèm fwa. E m pa nèg ki twò renmen vante tèt mwen, men m prefere moun yo gen yon ti pasyans tou piti. pou yo tande kanaval la, konprann li, epi ban m sa m merite a. M pa pral di m chanpyon, m pa fè kanaval pou m chanpyon anyway tou. E pa nan objektif sa mwen fè kanaval. Sa ka rive ke m bay yon meyè pèfòmans, kanaval mwen pi popilè, li pi rive sou moun. Men pandan 2 zan la, ou wè Roody ak Kreyòl la se 2 nouvo ekip ki gen zye sou yo nan zafè kanaval. Donk, m pa pral di m pi bon ke pèsòn, pi fò ke pèsòn, men moun yo mèt rete tann ke m pral bay yon bèl kanaval. Ou pa pran dwòg? Non, m pa fimen, m pa bwè, gras a Dye. Men sa k ba w enèji sa pou w fè 3 jou gra Channmas sa dèyè m ap gade w m di oh. M pa konn si m ap ka fè 3 jou gra pwochen yo. Men m te gen yon fanm ki te rele Sanette Voltaire Dauphin manman m ki te toujou la avè m. Bòl bouyon l nan men l. E a chak segond li santi m febli, l ap rele m. Nou mete cha a sou poz. Roger ap distrè l, ap frape nèg koral yo ap kenbe, epi m ap bwè bon bouyon, epi n ap frape. Semèn pwochèn, n ap gen chans pou nou gen tout kanaval la. E m ap salye ti mesye sa yo ki ban m koral solid sa a ou t ap tande a la. Baby Joe, Junior, avèk BJ, se 3 nèg sa yo ki fè koral la. Epi rèd. Epi m gen Asmèn ki pwodui mizik lan, ki pwodui mizik lan. So, m ap di moun yo ke yo mèt rete branche. Epi nou pral frape rèd. Bon, nou rive nan fen videyo an la, m ap di nou mèsi dèske nou te gade videyo a. Bon, m ap di nou pa bliye abone nou ak chanèl la. Si nou vle jwenn plis videyo toujou, aktive klòch notifikasyon an pou nou ka jwenn videyo yo kou yo lage. Bon, m ap di nou, si nou vle plis videyo nan jan sa yo, nou ka toujou di m li nan kòmantè, di m ki jan de videyo ki nou ta renmen ke mwen fè pou nou. Bon, nou pa bezwen pè, nou mèt ekri nan kòmantè, m ap di nou, m ap reponn nou tout kòmantè ke nou fè yo. Bon, m ap kite nou avèk yon goute nan kanaval Roody Roodboy la. Nèg ki pa gen machin toujou ap pran kle machin moun nan lari a lè ap manifeste. Nèg ki pa gen biznis toujou ap kraze biznis moun nan lari a. Alon ti pèp sovaj oh, nou fè peyi a lèd vre. Alon ti pèp sovaj oh, nou fè peyi a lèd vre. Ay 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 ay, nou gen dwa manifeste san n pa kraze brize, san n pa mete dife. Chaje nèg ki nan mawon, gen nèg tèt grenn ki nan mawon, gen milat ki nan mawon, gade vòlò ki nan mawon. Mèsi anpil Télé Ginen, mèsi anpil a tout moun ki t ap gade. Randevou semèn pwochèn pou kanaval sa. Bye. Alright! Bye bye tout moun! Se yon ti goute nan kanaval Roody Roodboy la.